Hello guys! E Bondye beni w. Nou swete ke ou anfòm. Jodi a nou pote yon nouvèl leson pou ou. Leson sa nou pote l nan objektif pou montre w kèlke pozisyon kote ke ou kapab fè yon akò majè, ou konprann, epi ou fè yon akò minè nan menm pozisyon sa san ke ou pa bezwen nan kraze tèt ou al fè anpil rechèch, ou konprann. N ap ba ou plizyè pozisyon e kote ke w ap fè yon akò majè epi n ap ba w teknik kote ke ou kapab fè akò minè a nan menm plas la san ke ou pa bezwen deplase, ou pa bezwen chanje pozisyon, epi w ap kapab tou fè yon akò minè. Donk, nou menm, depi se sekrè ke nou dekouvri, n ap pote sekrè a ba ou lakay ou. Ou pa bezwen fè anpil efò. Donk, ou mèt rete poze, n ap pote sekrè a ba ou lakay ou. Se pou rezon sa, ou menm ki apèn vizite kanal sa, alò nou konseye w abòne avèk chanèl la epi apiye dwèt ou sou ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate okenn videyo. Paske nou menm depi se tout ti sekrè ke nou konnen yo, n ap ba ou l. Sa vle di ke l ap devwale la sou kanal sa. Ok? N ap pote yon seri de akò pou ou. Akò sa yo, se yon seri de akò ki byen fasil. Alò, nou si ke l pral byen itil moun ki fèk ap debite yo sitou. Menm pou yon moun ki kòmanse graje gita, l ap itil ou paske sa li menm li rele teknik. Ou konprann? Sa vle di se yon seri de trik pou ou kapab rann akò yo oubyen rann travay la pi fasil. Premye akò ke nou ap pote pou ou, bon, li fasil pou nou pran yon seri de egzanp avèk do, avèk akò de do. Alò, lè m di akò de do a, n ap pale de akò majè epi akò minè. Ou konprann? E sa vle di, kote ke n ap fè mòd majè sa a vire an mòd minè rapidman. Alò, si n pa ta vle di akò, n kapab di mòd paske, alò, nou kwè ke nou fè leson sou sa deja, nou pale de sa yo deja, ou konprann? Nou kapab di mòd majè oubyen mòd minè, se pa pwoblèm. Donk, akò a pran nesans alenteryè mòd la, oke? Ya, e nòmalman, si n ta pran akò sa ki se do majè, alò se yon akò ke m ta di ki vrèman popilè paske kèlkeswa moun ki ap aprann jwe gita, se akò, se pozisyon sa yo toujou montre w kenbe avan. Ou konprann? E kisa? Alò, pou yon moun ki fèk ap debite, n ap mete lendèks sou, nou mete lendèks sou dezyèm kòd epi premyè kaz, Le majè sou katriyèm kòd, dezyèm kaz, epi n ap mete lanilè sou senkyèm kòd epi twazyèm kaz. Sa vle di la nou gen do majè, pa vre? Ok, la nou gen do majè mezanmi. Donk, sonorite a se sa l bay. Do majè sa n ap fè l pase dirèkteman avèk yon do minè. Kisa ki n ap fè? Ou mèt poze w, w ap wè byen sa n ap fè a. N ap jis nan menm pozisyon an, sa vle di ke nou p ap chanje, nou p ap chanje anyen. N ap jis anlve dwèt nan mitan an, ou di mwens ankò le majè a, n ap abèse l yon demi ton. Pou ki rezon? Sa vle di lè n nan akò do majè, dyagram akò sa a, pa egzanp nou fè yon akò do majè de baz, dyagram akò sa a li menm se do, mi, sòl. Sa vle di, pa egzanp, de sa yo ki vin repete ankò a, sa se yon do, mi ki vin repete ankò nan yon lòt oktav. Sa vle di, sa a, li menm se do, epi lè m lage kòd la a vid, premyè kòd la, li ban mwen mi. Sa vle di, la a m te gentan gen akò a apati de twa grenn sa yo. Sa vle di, mwen fè do epi mi, sòl. Mwen gentan gen tonik lan nan akò a epi m gen tyès epi mwen gen kent. Sa k pral chanje koulè oudimwens mòd akò a, se tyès la. Alò, il sifi ke mwen abèse tyès la yon demi ton, la mwen gentan gen do minè, m pa gen do majè ankò, paske se tyès la, il sifi ke m gen yon tyès majè, la mwen ap gen akò a k ap, li dwe majè. Men, il sifi ke tyès la li menm li minè, alò akò a tou li sipoze minè. La, kategorikman n ap wè koulè akò a chanje. Pa egzanp, si m fè sa konsa. Men, silvouplè, la a kounye a la, m p ap ka sonnen kòd mi sa a ankò. Kòd mi sa a m t ap sonnen la a, Ni mi grav, ni mi egi pa ka sonnen paske mi an vin devni bemòl. M pa gen yon mi natirèl ankò, mwen gen yon mi ki bemolize. Ou konprann? La, mwen gentan gen do minè, mezanmi. Alò, m pa konn si nou wè mouvman byen. Sa vle di, nan plas ke m te gen mi an ki te la, epi m vin chanje, m vin chanje dwèt, m vin pran mi bemòl avèk dwèt sa, epi m vin mete le majè dirèkteman sou do sa la. Ou konprann? Men si m te vle tou, m te ka pran 3 grenn sa yo sèlman. La, m gentan gen akò a. E si m vle repete do sa ankò? Donk, sa se yon premye teknik. N ap toujou rete nan do. Bon, m kwè ke m p ap menm ale nan lòt akò avèk nou. Sa sèlman ap sifi pou rann nou konprann. Oke? Paske yon sèl pozisyon ap valide pou plizyè pozisyon. Se teknik sa yo m bezwen ban nou, yon fason pou nou pa nan redi, pou nou pa nan kraze tèt nou etidye yon pakèt akò. Ou konprann? Sa ka rann nou, nou sanse dekouraje menm. Ou wè sa m di w la? La li menm, m ap ban nou yon bagay, m ap ban nou l nan bon ti mamit. Oke? Pa egzanp, m ta kenbe yon do, yon do majè ki sou fòm sa a. Alò, m panse ke nou konn kenbe do majè sa deja. Nou konn kenbe fòm do majè sa deja, pa vre? Alò, se swa ke nou kenbe l avèk yon dwèt konsa. Pa egzanp, nou fè bare, premye bare avèk lendèks. Nan twazyèm kaz, m bare toule 5 kòd yo. Men, toule 5 nòt yo p ap fèt la. Ou wè sa m di w la? Donk, m kapab vini nan senkyèm kaz, pran katriyèm kòd la, la gon sòl ladan l, epi sa gen yon do ladan l, ou konprann, nan menm kaz la. Alò, m nan twazyèm kòd, epi senkyèm kaz, li ban mwen do. La li menm, grenn sa, se yon, pa egzanp, grenn sa se yon mi, ou konprann? La, mwen gentan gen do, mwen gen sòl ki se kent, epi mwen vin jwenn do ankò, epi m vin jwenn tyès la jis la. M pa konn si nou la non. Sa vle di, sa se grenn mi an, mi an m te jwenn li la lè m te kenbe l nan fòm sa. Men tandike, mwen vin jwenn mi an la. Sa vle di, pa fòseman se tout pozisyon w ap jwenn tyès la nan dezyèm pozisyon. Kòmsi dezyèm anplasman akò a. Ou konprann? Donk, piske se mi an m pral bezwen bemolize, ou pral wè ki fòm akò sa pral genyen pou l minè. E objektif la li menm se pou m desann mi pou m ka gen do minè kounye a la. La m gen do majè. Mwen bezwen do minè. Alò, si grenn sa repete l ankò, se si m vle l repete, sa se toujou sòl li ye. Grenn sa se sòl, sa se sòl. Alò, mwen vin gen yon oktav. Se si m vle l repete, paske lè w kòmanse ap jwe nan nivo pwofesyonèl, ou p ap bezwen itilize yon nòt de fwa, sa pral depan de ki fòm akò w ap kenbe. Paske nou konnen se 6 kòd sèlman ki gen e pa gen anpil dwèt. Ou konprann? Li diferan avèk kibòd ke ou kapab fè yon akò ki rich avèk plizyè, avèk tout nòt yo nèt. Men l diferan pou gita. Oke? Donk, la li menm, kounye a la, m pral oblije desann mi an. Alò, la m te gen pozisyon m nan ki te konsa. Kounye a la, m pral fè yon chanjman dwèt. Donk, pou m genyen do minè kounye a la, m jis pran lanilè k ap vin tonbe sou grenn sòl sa lan katriyèm kòd. Mwen ap pran lorikilè, ou konprann, oubyen peti dwa a k ap vin tonbe sou twazyèm kòd, epi sou grenn do sa ankò, ou konprann. Epi, nou gen le majè k ap bemolize mi an, k ap vin tonbe la. Oke? Ya. La mwen gen yon do minè kounye a. Nou gentan wè koulè a chanje. Sa vle di, la nou gen do minè. Alò, si e sèlman si nou ta kenbe yon triyad pou byen di w, sa vle di nou ta kenbe yon triyad avèk ti kòd yo de preferans. Alò, byen antandi, la li menm se, tout akò n ap fè la yo se triyad yo ye paske se akò ki sonnen avèk 3 son. Ok, fò nou konn sa. E, men si nou ta kenbe l avèk senpleman ti kòd anba yo, sa vle di twa premyè kòd yo. Si m fè sa, la mwen gen, mezanmi, la mwen gen tou lè twa nòt yo ke m t ap bezwen ke pou m te fè sa la, menm si m te fè l la. Men twouve ke la li menm mwen gen do a ki la, epi mwen gen mi an ki la, epi m vin gen sòl a ki la. Sa vle di sa se do ki se tonik, epi la li menm mwen gen mi ki se tyès, epi mwen gen sòl ki se kent. La m gen tout eleman pou m gen tout eleman ki posib, paske o minimòm ou sipoze gen 3 grenn nòt. Ebyen, kounya la, kisa m ap fè kounya la? Si m te fè sa, pou m chanje l minè, m jis fè sa. Alò, tip de akò sa yo ap trè, trè, trè itil nou lè ke nou ap jwe, sitou lè n ap jwe solo. Paske lè w ap jwe solo, l ap mande fòk ou konnen tip de akò sa yo. Ou konprann? Pou konnen ke si w fè sa, se do l ye. Pa fòseman fòk se la pou fè do. Sa se do l ye tou. Do majè. Epi la se do minè. Dakò. Kounya n ap chanje pozisyon nou. Ou konprann? Nou prale nan lòt pozisyon. Yon fason pou m montre nou l osi nan lòt pozisyon yo. E si e sèlman si mwen ta vini vin kenbe do nan bare sa. Alò, m ap pran tout egzanp yo sou do ansanm avèk nou yon fason pou nou ka mete nou sou men nou. Ou konprann? La mwen kenbe yon do gran bare, sa vle di tou le 6 kòd yo itilize. E o debi, n ap toujou wè l konsa. Men, pi devan, nou p ap bezwen lè pou n fè do a, yon do majè, menm si kèlkefwa ou ka itilize gran bare a, men ou p ap bezwen itilize tout nèt, paske sinon, men w gen dwa kòmanse fè w mal la pandan w ap jwe. Se sa k fè, lè w ap jwe, w oblije itilize teknik. Ou ka pase tout nòt yo, tout nòt ki konpoze akò a, men ou pa pase l kòmsi ansanm. Ou konprann? E sa peut arriver ou itilize apèj, ou itilize de fraz, yon fason ou fè akò a pase, men ki p ap twò deranje. Oke? Brèf. La li menm, mwen gen do a ki se tonik la. Alò, nan sizyèm kòd la, m ap jwenn li nan uityèm kaz. Oke? Ban m wè si m pa twonpe. Alò, apati de isit la, m nan 5, 6, 7, vwala. Uityèm kaz. Donk, lè ke mwen nan uityèm kaz, epi la m gen do, la li menm, mwen nan senkyèm kòd, nan dizyèm kaz. Ou konprann? Sa vle di sa se do, e la li menm se sòl. La m gentan gen kent lan, men sa k pi enpòtan pou mwen la, se tyès la, ki se mi. Ki kote w ye ankò mi? La, jiskaprezan m pako janm nan mi. Paske grenn sa li menm se menm do sa k vin repete la ankò la, nan dizyèm kaz, nan katriyèm kòd. Oke? Sa se teknik bon bèt m ap ban nou la wi. Epi pran san w pou konprann. Oke tonton. Ya. Ebyen kounya la. Ale di akò a se konsa m kenbe l. La nou gen le majè a la ki vin tonbe dirèkteman sou mi an. Oke. Sa vle di dwèt lendèks la li tou bare sa yo la. Ou konprann? Alò pou m fè tout bare a nèt m fè l konsa. Kounya la pou m chanje l minè kisa m ap fè? Nòmalman se jis anlve le majè a. Epi lè m anlve le majè a, li voye l, li voye mi an dirèkteman, li voye l mi bemòl. Ou wè l? Pa egzanp, dwèt sa tou te tou bare l la, l tou bemòl. Sa vle di sa yo m ap toujou kenbe yo konsa. M gentan gen koulè minè m. Ou wè sa m di w la? Ya. Ya. Si n ta toujou rete nan sizyèm kòd la, gen yon pozisyon ki kenbe konsa. Ok? Alò, si n ale kenbe pozisyon an nèt, men mwen di nou ankò, sa yo se fòm pou aprann nòt de baz yo, men ki p ap vrèman, ou p ap vrèman bezwen kòmsi n al pou fè egzekisyon konsa, paske sinon li t ap yon ti jan parèt anmèdan, ok. Ok, olye de fè tout sa, pa egzanp, lè m fè sa la, m vin kenbe, m fin kenbe do la, m vin kenbe do a la ankò. M pa bezwen tout sa. E m ap gen l la ankò. Men ni. Sa vle di, lè m fè l konsa la, m ap gen 3 do nan sèl akò a. Sa vle di, mwen gen yon premye, epi m gen yon dezyèm, m gen yon twazyèm. Dakò? Jis, m kenbe l konsa de preferans. La, mwen wè sa se tonik, epi men grenn mi an la a, men ni. Ok? Men grenn sòl la la. Sa vle di sa se 1, 3, epi 5. Nan anndan akò a. Sa k primòdyal pou mwen la se 3 a ki enterese m. Ou konprann? Se 3 a ki enterese m pou m fè l chanje an minè. Donk, mwen jis fè sa konsa. Ou wè l? Alò, lè mwen fè sa kounye a la, lè ke mwen vin modifye mi an, m vin rann li, m bemolize l, m bese l yon demi ton pou m rann ke m gen yon do minè. Nòmalman, grenn sa a pa dwe sonnen ankò. Jis mwen tou kenbe l konsa. Alò, mwen fè akò avèk 4 nòt. De grenn sa yo, mwen elimine yo. De kòd, de premyè kòd yo, mwen pa sèvi avèk yo. Ou konprann? Men ni. Ou wè? Ok. Ah, yon lòt teknik ankò ki se la a, men ni. Si m kenbe akò sa a, se yon akò majè, se yon do majè li ye. Men la m kenbe l nan katriyèm kòd. Nan katriyèm kòd, dirèkteman la mwen nan dizyèm kaz, ou konprann? Epi nou gen le majè k ap tonbe nan nevyèm kaz, epi lendèks la l ap toujou rete nan uityèm kaz. L ap peze de kòd, de premye kòd yo. Ou wè l? Nòmalman, sa se 1, sa se 3, ou konprann? Lè m la, mwen gen do, grenn sa se mi an. Ou konprann? Alò, si m ta vin la pou pwouve w, sa se yon mi tou. Alò, m sonnen de mi la a loktav. Donk, se mi an ki enterese m. Epi, sa li menm ankò, se do a ki vin repete ankò. Grenn sa a, se sòl mwen gen la. Ou konprann? Donk, mwen jis fè sa kounye a la. Mwen eleve li majè. La, m gentan gen yon do minè. Oke? Alò, m panse ke w kopye sa m fè a la. Pa difisil ditou. Oke, e kòm dènyè pozisyon ke m ap ban nou sou do majè a la, paske m sispèk, m pa vle videyo a twò long. Donk, se yon akò ki kenbe konsa. Lendèks vin pran pozisyon sa a. La a, kounye a, lendèks vin pran pozisyon 10 lan. Lendèks pran pozisyon dizyèm kaz la. Ò, la kounye a la, mwen vin devni elve sa yo. Pa egzanp, nou gen le majè la k ap tonbe. La a li menm, se do a k vin repete ankò la. La a, mwen gen sòl. Ou konprann? Mi an, men kote l ye la. Sa vle di, mi an nan dènyè grenn sa la. Paske ou konnen, pa egzanp, lè w lage kòd mi a vid, la m gen mi, epi lè m vin peze nan douzyèm kaz la, m gen mi ankò. Sa vle di, la kounye a la, wè, nou sipoze kenbe l konsa. Sa yo se yon seri de akò ki ou dwe konnen l konsa paske lè w ap itilize kòmsi akò yo, w ap yon ti jan abreje akò yo, ou konprann? Pou konn ki kote yo soti. Ou wè sa m di w la? Ebyen nòmalman, la a, E pou m chanje l minè, se jis grenn mi sa, m pral rann ke li vin mi bemòl. Kouman m pral rann li mi bemòl? Ebyen, se jis la kounye a la, m te gen pozisyon ki te konsa. Ebyen, m ap fè l konsa kounye a. Sa vle di m ap chanje dwèt sa yo, ou konprann? Sa te konsa, ou konprann? Kounye a la, m fè sa konsa. La, apati de la, mwen gentan genyen yon do minè. Alò, m te ka kenbe l konsa tou. Do minè. Bon, mezanmi, se la ke nou ap kanpe avèk pati sa a. N ap pwolonje ankò nan lòt videyo. Babay, tchaw!